Avan w pale, de mèg pa fri. Ou gen 25, 26 an ou pa posede yon poul. Menm vye telefòn ki nan men w nan, s on moun ki ba ou l. Chak ane w bezwen chanje telefòn pandan ke w p ap regle anyen. Mèg la se ou, gra se gason an pou l ye. O wi, nou pa pran moun pòch li vid paske w pa ka manje lanmou. Ou pa ka achte yon pate le maten pou manje, se manman w oubyen yon gason k pou ba ou l, epi w ap pale krevito mal, depi yon krevito parèt devan w, ou deja yon krevita, ou pa vle wè krevito, krevito pa rive sou ou. Pandansetan, ni ou ni krevito a se de vòlè, paske de moun ki p ap regle anyen pa renmen. Paske n ap vòlè kanmenm, n ap fon aksyon kanmenm, n ap soufri nan lavi. Si nèg la pa genyen fòk fanm nan genyen. Nou chita la, fè spò, fè gwo kòlèt, pran fanm ki pou okipe nou pou n fè fanm derespekte nou. Lè w se gason, w ap mande fanm lajan tenis, lajan mayo, chita lakay ou mande fanm pou l achte pwoteyin pou ou, li p ap janm respekte w, paske fanm natirèlman, depi w gentan kite l sou tèt ou, se li ki ap travay, ki ap ba w manje, ki ap fè tout bagay pou ou, li p ap janm respekte w. Ou chita la, fè limena, mache ak zanmi. Depi yo pale w de biznis, tout plim sou do w leve, paske sa k rele travay la w pa renmen l. Men tout sa k vini w bezwen posede l, sou pretèks ke se yon gason k pou ba ou l pandan ke ou menm, ou pa konn sa k rele travay, ou pa ka ofri tèt ou anyen. Lè w mande gason twòp, li santi l about avè w. Pa di gason ou grangou, ou bezwen kilòt, ou bezwen soutyen. Lè de krevito kwaze, nou pa bezwen pè lòt paske nou se de vòlè ki p ap itil tèt nou anyen, nou pa chache anyen pou n fè. Toutan se sou aparans n ap pran gason pou byen materyèl, n ap toujou pran kou. Paske gen gason otomatikman li konnen se yon visye w ye, lè l ap vin sou ou, l ap toujou lwe yon machin, l ap toujou prete yon 400, 500 dola, li frape nan figi w. Apre sa w pa janm tande nèg la ankò. Gen nèg ki pa gen anpil lajan, men li lwayal, li respekte w, li jenere. L ap toujou fè anpil bagay pou ou nan lavi w paske l vle w avanse. Tout sa nou vle jodi a nan lanmou se byen materyèl. Nou pa wè anyen ankò. Pa kont ki diferan de gason. Jodi a la, nou vin fè anpil gason pa vle pran fanm ki pòv ankò non pou yo moute ansanm avèk yo non. Paske nou tèlman renmen sa ke yo rele byen materyèl lan. Gason an kounye a, depi w p ap regle anyen li rive sou ou, li ka toujou ba w yon 200, 300 dola, apre sa li lage pye l. Paske li konnen se souse ke ou vin souse. Gen gason depi w mande l ou fè tèt li fè l mal, ou fè tèt li pran van. Sispann di moun nan nou grangou, nou nan nesesite. Bay moun nan tan pou l panse ansanm avè w. Paske otomatikman moun nan li renmen w, l ap gentan wè ou nan nesesite. Nou renmen mande gason kisa l ka pote sou tab la. Ou menm kisa w ka pote sou tab la tou? Aprè de ti fèy ou genyen nan mitan janm ou an, kisa l ka itil ou ankò ki fè nèg la dous? Kidonk, retire nan tèt nou se sèl gason ki dwe gra nan relasyon. Nou menm nou gen yon efò pèsonèl pou nou fè.